Jire si m pa yon prezidan, si m pa vin devni prezidan Dayiti, si bon m pa vin devni prezidan Dayiti, se pou kou ane 2022 a pase pou m mouri. Pandan tan nou gen tout bagay sa yo nan kò nou, nou gen yon latriye pwofèt tou ki vin pou twouble nou. Yon bann fo pwofèt ak fo pwofetès ki vin pou mete letwoub nan lavi nou. Nou ta renmen fè yon ti pale de sa, pa pou kritike yo, men pou mete w an gad. Cheval k ap galope sou sèn nan, tou le 4 sou sèn nan wi, men sa k mèt la, yo rele l, kavalye sa a, yo rele li Lamò. Li monte yon cheval nwa, li genyen le séjour des morts nan kroup li, e l ap distribye lamò agoch e adwat. Pa gen yon ekspè, pa gen yon matematisyen ki ka kalkile konbyen mò ke nou resanse nan peyi sa a depi 1980 pou rive jodi a. Soti 86 pou rive jodi a. Soti lan 2000 pou rive jodi a. Soti lan 2016 pou rive jodi a, pèsonn pa ka konte konbyen mò. Pastè mouri, pè mouri, predikatè mouri, dòktè mouri, pwofesè lekòl mouri, avoka mouri, prezidan mouri. Machann chabon mouri, chany mouri, ti bebe mouri lan vant. Bagay sa yo te kòmanse depi dan lèzane 80 avèk de moun k ap touye moun agoch adwat, yo konn antre lakay ou, yo vin touye w, yo menm konn voye di w y ap vini. Nou sonje epòk sa yo? Epi yo vini, yo bay pòt lan kout pye, yo antre, yo fè sa y ap fè a. Yo te toujou di se des individus non identifiés. Yo pa janm arete yon grenn, nou pa janm tande kote yo te arete youn ladan yo. Bagay la kontinye konsa, jiskaske nou vin tonbe nan de moun nan lari a ki jwenn ou, kole yon revolvè bò kote w, di w ba l tout sa ou gen nan pòch ou. Yo pa janm arete yon grenn moun ladan. Jodi a, yo regwoupe yo ansanm. Yo rele yo gang. Yo jwenn ou nan lari a, yo pran w. Yo menm antre anndan legliz, yo vin pran moun, yo tiye moun. Epi, pa gen moun pou di yo anyen. Nou kapab rele sa le renversement des fondements. Nou pa bezwen moun jodi a pou ba nou pwofesi sou mechan k ap mouri. Gen yon seri de pwofèt k ap mache di moun ap mouri deyò a. E paske moun nan mouri, anpil moun panse ke sa ba yo yon kredibilite pou di yo se pwofèt. Non. Nou anba rèy cheval nwa la. Kisa cheval nwa la pote? Lamò. Donk, se nòmal pou gen yon seri de pwofèt ki anba enfliyans cheval nwa la pou l anonse lamò. Nou tande de pwofèt k ap anonse 7 katastwòf k ap vini sou Ayiti. Yo pa janm di nou ki premye katastwòf la, ki dènye katastwòf la. Se sa yo ap anonse, gen 7 malè k ap vin sou peyi Dayiti. Si nan eta nou ye la a, nou bezwen 7 lòt malè ankò, se pa grav sèlman bagay la grav. Pa p rete Ayisyen ankò. Se des prophètes de malheur. Paske yon nonm anonse ke prezidan pral mouri e prezidan mouri, yon nonm ou yon fanm, sa pa vle di w se pwofèt Bondye. Si w se pwofèt Bondye, lè Bondye voye yon pwofèt, se pa nan savann nan l voye w al di sa. Lè Bondye gen yon mesaj pou yon nonm, menm si l te wa, Bondye pa janm voye w al di sa nan savann. Lontan pa t gen radyo pou moun pale. Jodi a gen radyo, men kiyès ki di w ke moun w ap avèti a tande radyo? Yon prezidan p ap gen tan pou l tande radyo. Epi, nou remake ke pwofesi yo sèlman di w ap mouri. Lè Bondye voye pwofesi bay yon moun ki se yon mechan, lè l resi fè sa, eben, li pwopoze mechan yon repantans. E l di, si ou pa repanti, men sa k ap rive w. Lòske Bondye te gen pwoblèm a tout yon vil tankou Niniv, li voye Jonas al preche nan vil la. Ki bò Jonas te ale? Nan radyo? Bò lanmè a? L al nan tout vil la. L al devan palè wa a e l bay mesaj la. Lè Bondye voye yon pwofèt pou al pale avèk yon wa, se lakay wa a pou w ale pou w al di l sa, epi pou konvenk li. Bondye pa voye mesaj sa yo, voye pwofèt al nan televizyon, al nan radyo. Ankò mwens, pifò pwofèt nou gen nan fen tan sa a, se de fanm. Pifò ladan yo pa menm, Letènèl voye yo al bay mesaj, men l pa menm pran lapenn pou l di yo kòman pou yo met rad sou yo. Nou analize yo, nou gade yo. Yo vin pou fè kwazad ke Letènèl di yo pou fè, yo gen yon ti bout jip ki ba yo anlè jenou yo ak yon ke fann. Nou konnen kòman Letènèl fè lèchoz. Nimewo 1, lè Bondye rele w, si w te toutouni, fò l ba w rad pou mete. Lè Bondye rele pwofèt Ezayi, li pran yon dife nan otèl la, li pirifye bouch li. A? Paske si bouch ou sal, pa ka pale pou Bondye. Si w pa gen bon sans, ou pa ka pale pou Bondye. Si w awogan, Pa ka pale pou Bondye, nou wè de pwofèt, de pwofetès k ap atake tout moun. Jis kote m ye la, nan ti bout legliz la, m ap preche levanjil, de pwofetès ap atake mwen. Kouman w fè konnen m la? Hein? Si Bondye ap pale avè m depi 48 an, jodi a, si m gen yon bagay pou m fè, Bondye ka vin di m sa. Li di m sa lavman dè pye a ye. Li di m sa batèm nan dlo a ye. Li di m sa sentsèn nan ye. M pa di l pa ka pale ak yon lòt moun pou vin di m non, men se lè m pa ta vle koute. Bondye pral pale avè w chak jou si w dispoze pou koute l. Se sa k te sove m an 94 anba moun ki t ap di Bondye jete m, se yo menm li leve a. M reflechi, m di, men si Bondye di m fè yon bagay, m fè sa l di m fè a, poukisa pou l jete m nan? Yo di m se yo Bondye leve. M dakò. M dispoze pou Bondye depoze m pou l leve lòt moun. Men Bondye pa ka mande m pou m prepare de predikatè pou yo pran plas mwen. Apre sa pou Bondye ap voye m jete pou l al di yo l leve yo. Non. Bondye ap vini, l ap di m, bon, m wè w prepare predikatè yo, fè yon chita, ba yo plas la. Bondye pa bezwen al rele yo sou kote pou l di yo li jete m e se yo menm li leve. Bondye pa ipokrit. Lè m reflechi sou sa, m di non, moun sa yo se mantè yo ye, yo pa de la part de Dieu, se pa Bondye ki pale avè yo vre. Fò gen bon sans. Lè w ap sèvi Bondye, fò w sèvi l avèk entèlijans. Gen de pastè ki gen de gwo legliz nan men yo, dè milye de fidèl. Sa pa fè m kwè yo de Dye pou sa. Paske m koute ki mesaj yo preche. Si Bondye pa bay tèt li lapenn pou l revele w sa batèm nan ye, sèke l pa t rele w. Lè Bondye te deside pou l sove dèzòm, nan dènye fen tan sa, premye bagay li fè, li rele Jan Lebatis pou fè batèm nan. Amen. Premye bagay li fè, se batèm. Lè yon pastè di m Bondye rele w depi 10, 15 an, li poko janm esplike w ke batèm nan ap sove, mwen m pa pral di w sa nan figi w, men Bondye pa rele w. Li pa ka rele w epi li pa di w sa batèm nan ye, e la pou kòmanse wi. Li pa esplike w sa batèm nan ye, ou pran moun yo mete yo sou ban pou batize yo, apre sa w di yo batèm w ap fè pou yo a p ap sove yo. Epi w di m se Bondye ki voye w? Bib la di celui qui croira sera baptisé et sera sauvé. Fè, m pa bezwen fè anpil tès sou yon pastè pou m konnen si Bondye rele l. Premye ti tès m fè a, m al gade pou m wè sa w konnen nan batèm dlo a. Bib la di fò n sonde yo. Pa Bib la ki di sa? Pou n wè si yo de Dye. Bondye pa ka pral fè yon wayòm sur la terre epi ou menm li ba w yon mesaj syèl pou letan pou letènite. Li pa posib. Bondye pa ka fè sa. De pwofèt ki di w le Sentespri di yo pou yo di chèf gang yo pral mouri. Èske Bondye bezwen fè yon pwofesi pou yon chèf gang mouri? Vèsè nou sot li a di sa. 1 Samuel, chapitre 2, vèsè 9, sa l di? Il gardera les pas de ses bien-aimés, mais les méchants seront anéantis dans les ténèbres, car l'homme ne triomphera point par la force. Les méchants seront anéantis. Anéantis. Si Bib la gentan fin di yon bagay, Bondye pa bezwen fè pwofesi ankò. Hein? M ta ka montre w plis ke 100 tèks nan Bib la k montre ke mechan an, li p ap viv lontan. Bondye deja di mechan gen pou l aneyanti. Sa Bondye bezwen voye yon pwofèt al preche sa sou radyo? Oh, ou pral mouri. Men tout moun konnen yo la pou mouri. E devan je nou la a, nou poko wè yon chèf gang ki te viv lontan. Yo mouri. Yon lòt ranplase yo. Nou ta site konbyen k mouri deja nan devan nou la nan Pòtoprens la. Rapidman yo mouri. Èske Bondye bezwen voye di yo y ap mouri? Bondye pa bezwen vin avèti mechan ke l pral mouri paske lanmò yo deja ekri. N ap pran yon lòt tèks. 2 Samyèl. 2 Samyèl, chapitre 23, vèsè 6. 2 Samuel chapitre 23, verset 6. Mais les méchants sont tous comme des épines que l'on rejette et que l'on ne prend pas avec la main. Mechan an, li sanble ak pikan, moun pa ka kenbe l. Men, li tankou yon epin. Si ou poko janm wè kote yo mete dife lan pikan, ou pa konn anyen. Li boule rapid. Ka li pi ba pou mwen? Celui qui les touche s'arme d'un fer ou du bois, d'une lance, et on les brûle au feu sur place. Yo boule l nan dife kote l ye a. Èske Letènèl bezwen voye Lesentespri vin di ke mechan pral mouri ankò? Li detwi tankou yon dife k pran nan pikan. Wi, mechan se pikan. Moun pa ka manyen l. Men Letènèl met dife nan dèyè l. E l boule vit. Li boule rapid. Fè, Lesentespri pa bezwen voye okenn pastè vin anonse pou di ke mechan pral mouri. E si Lesenyè voye w, se kay mechan pou w ale. Pou w kanpe anfas li, pou di l sa. E pa nan radyo pou w kanpe, pou w ap voye boulèt sou li, se pou w al kanpe devan l pou di l, ey mechan, Letènèl voye m di w, ou pral mouri. Paske, Bib la di nou, sa Letènèl vle, se pa pou mechan mouri, men se pou l chanje de konpòtman pou l ka viv. Sa k di w si mechan p ap tou met ajenou devan w, li fè w priye pou li. Ou ret nan radyo, w ap voye pawòl ba li. Tandike si w te devan l, ou te di l sa, l te riske pran w a kalòt. Si Letènèl voye w vre, ou pral devan mechan an, w ap di l sa pou di l la, w ap vire w al lakay ou. Se pa sa? Wè, lè sa a, m a wè Letènèl te voye w. O, Lesentespri di m pou m di w. Non, Bondye pa fè sa konsa. L ap voye w dirèkteman ka mechan an. An, ou pa konn kot kay li ye, Bondye ap mennen w. L ap mennen w. E pa li k voye w. Gen yon pwofetès k ap esplike konbyen akwobasi l fè pou l te pale avèk Jovenel Moïse. Non, si Letènèl voye w, li pa bezwen fè tout bagay sa non. W ap dòmi deyò pou w ka wè prezidan an. Prezidan an se yon nonm li ye, si Bondye gen yon mesaj pou li, l ap di w men ki bò pou w jwenn li, e l ap voye w al pale avè l. Li ka pa resevwa w. Men w pa bezwen nan veye agoch, veye adwat, w ap bay moun komisyon ba li, w ap bay pitit li mesaj ba li. Non! Lesenyè ap mennen w anfas mechan an. A? Èske Jonatan te konn kay David? Wi. Èske pwofèt Jonatan te antre nan palè David la? Wi. Hein? Jonatan, Natan, le prophète Nathan, li antre nan palè David la e l kanpe devan li ba l yon mesaj. Lè Lesenyè voye pwofèt la al di Ezekyas, w ap mouri, l al lakay li. E l di, Letènèl voye di w, w ap mouri. Lè Ezekyas repanti, e l di Bondye, ou pa ka touye m, paske m fè sa k byen. Letènèl al pran pwofèt la nan wout, poko rive lakay li. Pwofèt la poko rive lakay li, li tounen al di Ezekyas, mwen l ap viv. Se pa nan radyo l t ale. Letènèl al pran pwofèt la nan wout la k poko rive lakay li, li di, Tounen, al di wa a pou mwen, m ba l 15 an ankò. Men kòman Bondye fè sa? Fè pwofèt sa yo se de fo pwofèt. M vin di w sa pou pa kite yo ebranle lafwa w. Kòm yo rive sou mwen, si w ta tande yo pwofetize ke m pral mouri, ou te deja konnen m ap mouri. Èske m la pou fè matyè sale sou latè? M ka mouri jodi a, m ka mouri demen. Pwofèt sa yo, depi w di yon ti bagay de yo, pa gen lòt pinisyon pou ou. Tousuit yo wè w pral mouri. Ou gentan merite mouri, kalite pèsonaj yo ye a. Ou pa gen dwa di anyen de yo, e mouri pou mouri. Letènèl gentan deklare ke w ap mouri. Se grav, hein? Se grav. Nou pa bezwen yon pwofèt oubyen yon pwofetès pou di nou ke mechan an fòk li mouri. Paske mechan an anba enfliyans ki moun li ye? Enfliyans Satan. Se pa sa? Enben, sa k ap pase l? Li oblije mouri, wi. Si le méchant croît comme l'herbe, Bib la di, c'est pour être anéanti à jamais. N ap pran lòt vèsè ki montre ke mechan yo pa pral lwen. Jòb chapit 8, vèsè 20. Se deja ekri, Bondye pa bezwen pwofetize ankò. Jòb chapit 8, vèsè 20. Non, Dieu ne rejette point l'homme intègre, et il ne protège point les méchants. Moun ki entèg la, sa Bondye fè l? Sa Bondye fè moun ki entèg la? Li pa jete l. Hein? Li p ap jete l. Li p ap jete l. Non. Men e mechan an, sa k pase l? Li p ap pwoteje mechan. Li pa pwoteje mechan. Èske yon moun bezwen vin di m ke yon chèf gang p ap viv 30 an, 40 an, 50 an? Nou pa gen youn nan chèf gang yo jodi a ki gen 80 zan, non. Non. Mesye an p ap janm rive yon lè pou l di m konvèti, m sispann. E dayè, nan peyi Dayiti, si yon chèf gang ta konvèti, nan ki legliz li prale? Eskize m wi. Ki pastè ki ka konvèti yon chèf gang? Dayè, pou yon chèf gang ta konvèti, se yon pastè ki pou konvèti l. Pa konsa yo di sa? Pastè yo di, yè oswa m te konvèti entèl. Pastè yo bay yon mesaj ki di ou mèt fè tout mal ou vle, lè w wè w pral mouri, ou pral trepase, ou rele yo. Li t ap twò fasil, chèzami. Ou touye kantite moun ou vle, epi, lè w gade w wè je w ap vire lanvè, rele yon pastè vin ba w de kout bib nan tèt, sa w tande a, w ale nan bra Lesenyè. Bra Lesenyè sa pi mal pase Kwabosal. Hein? Pito yon moun ta pral Kwabosal, ta pral nan bra Lesenyè. Yon gran manbo, vòlè, asasen, k ap lata tout kalite malpwopwete nan bra Lesenyè, mezanmi. E mwen menm, kote pou m ale tou? Mwen menm ki bay tout lavi m ap sèvi Bondye, m manje rasin pou m ka sibziste. M mache apye pou m al preche levanjil. Yo bat mwen lan wout la. M pase mizè, m tonbe, m leve, lougawou ap kouri dèyè m pou manje m. Epi, mechan an menm, a? Sèlman di, o Bondye sove m, epi Bondye kouri sove l. Pastè a ba l, byento pastè a ba l yon mesaj pou l repete, yon lapriyè. Senyè, Senyè, m vin devan w, m vin devan w. Padonnen peche m, padonnen peche m. Amèn. Epi l sove. Amen. M mèt sot deyò a, kase kou moun, vòlò, fè kadejak sou fi, kouche ak gason, hein? Epi apre sa, Lesenyè ap sove m kanmenm. Depi m wè tèt mwen kòmanse ap vire la, paske gen moun ki fè yo priye pou yo lè yo te kwè yo t ap mouri, lè yo refè, yo tounen nan sa yo te ye a. M te gen yon ti jounal La Foi Apostolique te konn bay, m t abòne avèk jounal sa, chak mwa yo voye l ban mwen. On jou, m vin dekouvri yon bagay nan jounal la, e lè m al gade, m wè chak jounal yo voye ban mwen te gen sa ladan l. De moun ki konvèti 7 fwa, 14 fwa, 21 fwa. M di, men, c'est quoi l'histoire? Ou antre legliz, yo priye pou ou, apre sa ou ale. Moun ki te konn vòlò, yo retounen vòlò, omoseksyèl tounen omoseksyèl. M koupe abònman an, m di m pa bezwen jounal malpwòp sa. Epi y ap fè lwanj pou montre kòman ou ka repanti. Men konbyen fwa pou yon moun repanti de yon sèl peche? Hum? Konbyen fwa pou repanti de yon peche? De moun ki batize jiska 7 fwa nan dlo. Gen de legliz ki batize yon sèl moun 7 fwa wi. Ou te peche l batize w, ou peche ankò l batize w, ou peche ankò l batize w. Pastè sa pa konn labib. Bondye pa pwoteje mechan. Se sa k fè m kwè ke si yon mechan ta vin pou atake m, si Bondye vle, m ka fin avè l. Paske meyè pwoteksyon an se Bondye ki ta pou ba li l. Lwa yo pa ka pwoteje pèsonn. Ou te mèt te gen tout lwa. Gon pastè k konn non tout lwa k gen. Lè l ap site yo, ou tou wè se sèvitè lwa yo li ye. Letènèl anpeche nou plede site non yo. A? Ou pa gen dwa pwononse non zidòl la non, daprè Labib. Men gen pastè ki gen kalandriye zidòl yo. M gen enpresyon lè l bezwen se yo l rele. Satan rize, li pran pòz li. Bib la di yo vini an vètman de brebi, men ofon se sou dè lou ravisè. M pa bezwen yon moun vin pwofetize ban mwen pou di m mechan an pral mouri. Mechan an pa ka pa mouri. Amen. Si Hitler te la toujou, kòman sa t ap ye? Hein? Si Mussolini te la toujou, kòman sa t ap ye? Kòman lemonn t ap ye? Si Néron te la toujou, kòman sa t ap ye? Men pi prè de nou, si Grenn Sonnen te la toujou? Si Kafe Anmè te la toujou? M pa bezwen site non tout baka yo, si Duvalier te la toujou? Konbyen moun ki t ap ret nan peyi a? Non, fò w pase. Fò w ba yo lòt plas. E pa sa? Wi! Paske si yo rete viv lontan, y ap fè pil. Fò Bondye fin avèk yo. Fò Bondye detwi yo. Fò Bondye aneyanti yo. E an fen kont, kisa yo ka jwenn? Lanmò. Sèl esperans yo, sèl plas yo ka kache se kibò? Anben, lè nou fin konn sa, nou asire, non? M pa bezwen pwofèt vin di m sa. Si yon bagay deja ekri nan Labib, se deja yon pwofesi, wi. M pa bezwen moun vin pwofetize mwen pou di tèl chèf gang ap mouri, li p ap pase ane a. Ki mele m sa? Sa m ap jwenn nan sa l pase ane a? Zafè l, li pa pase ane a, zafè l. Alò se sa k fè w pwofèt. Ou vin di m Letènèl di w. Non monchè, Letènèl pa nan ti tripotay sa yo. Non, Letènèl okipe l de gran dosye. Letènèl okipe a defann lè sen. Li pa gen tan, paske li rezoud pwoblèm mechan an deja. Mechan pouse tankou zèb nan peyi Dayiti. Men se pou èt aneyanti a jamè. Non. M pa bezwen okenn pwofèt, pwofetès pou vin di m men sa k ap rive mechan an. M konnen deja. Mwen konnen deja. Epi, gade sa. Letènèl pa janm voye mesaj, menm si mesaj la se yon mesaj ki dwòl, pou l pa mache l avèk rekonfò. Si Bondye wè gen anpil mechan nan peyi Dayiti jodi a, sa Bondye bezwen, se moun pou asire nou. Se pou l voye pwofèt pou asire nou. Se pa sa? Pwofèt pou konseye nou, pwofèt pou konsole nou, pwofèt pou fè nou konnen ke Bondye ap veye sou nou. Nou bezwen pwofèt pou vin di nou, nou pa bezwen gen kè kase lè n nan lari a. Nou bezwen pwofèt pou di nou, dòmi anpè lakay ou, Letènèl ap veye sou ou. Nou pa bezwen pwofèt k ap anonse nou sèt katastwòf. San mesaj, san rekonfò, san pwomès, san anyen, sèlman sèt katastwòf. Non. Fò n veye pwofèt sa yo. Jezi te di, anpil fo pwofèt ap vini. Dyòb yo, se detounen lafwa w. Pou fè w kwè yo se kichòy. Pou fè w kwè ke yo se moun Bondye. Yo vin sou non Bondye, men yo pa konn anyen nan Bondye. Mwen menm la pou m eklere w. Lò Jezi voye yon mesaj bay yon legliz nan Bib la, li di li gen yon tribilasyon de 10 jou k ap vini. Men apre sa, l bay rekonfò a. Li di, sois fidèle jusqu'à la mort, je te donnerai la couronne de vie. Nou bezwen yon pwofèt Bondye pou vin isi a, pou di nou kòman pou nou konpòte nou. Yo di nou, manchèt pa ladan, montre nou kòman pou nou pran Sòm 94 pou nou tire sou yon bandi. An? Voye le sang de Jésus sou yon bandi, epi m tande fyèl li pete, mwen m a fè l tou. Yo tire le sang de Jésus sou yon seri de bandi. Sa pral gen 2 semèn. Hein? Le sang de Jésus poko fè anyen non. Yo ba l 7 kout biw. Malere a kouche lakay li, l ap dòmi, l ap konte milyon. Epi egare a menm ap voye le sang de Jésus sou li. Biw! Le sang de Jésus, biw! Fò n pran prekosyon ak fo pwofèt sa yo. Epi chaje mechan nan peyi a. Poukisa se son sèl ou voye boulèt la? Voye boulèt sou tout moun. N a leve yon maten, n a gen lapè. N a gen repo. N a tande yo pa egziste ankò. Si se yon dil ki mal fèt ki fè w ap tire boulèt sou mouche a, al regle bagay la. Men se vre, si se yon lajan ki mal separe, kouman w fè chwazi misye sa a pou voye boulèt sou li e lòt yo? Yo di gen plis ke 180 gang nan peyi Dayiti. Ou chwazi youn pou tire sou li. E lòt yo? Gon regleman kont la. Ou wè sa? Gon lajan k pa separe byen. Oh oh. M konprann bagay yo mwen menm. Tout pil gang sa yo ap touye moun nan tout peyi a, vòlè kamyon gaz, sekestre moun, ou chwazi youn pou tire sou li. Kouman fè se sou misye sa menm w al tire a? Sa k gen ant ou menm avè l? Nou pa sispèk yon bagay? Mwen m sispèk mwen menm. Sispèk gon bagay ki pase mal. Gon dil ki mal fèt. Bagay la pa byen separe. Donk, fòk chèf gang sa mouri. E lòt yo? E lòt yo? Gen plis ke 180. Plis ke 180. Alò, mezanmi, rendez-moi fou ou sage. Fò m konprann bagay yo kòman y ap pase. M gen dwa pou m opine sou yo. M gen dwa pou m fè lide pa m. Paske kouman w fè kanpe w ap tire 7 boulèt sou yon sèl malere epi w kite lòt yo? Di m sa k pase a? Ki pwoblèm ou gen pèsonèl ou gen a misye sa a? Si w se homme de Dieu, Bondye pale avè w, li pa ka pale avè w sèlman de mesye sa a, piske tout lòt yo fè menm bagay. Voye le sang de Jésus sou yo tout. Se pa sa? Si Letènèl ap bay repo, e yo tout wi. Li pral met nan machin nan. Ret gade pou wè. Mwen menm, m pap pwofetize, men Bondye ap delivre Ayiti. N ap kontinye priye pou sa.